Vous êtes cordialement invités au sixième anniversaire de l'Assemblée évangélique du Christ de la Victoire. N ap demare ak yon kokennchenn semèn revèy k ap kòmanse dimanch 22 septanm 2019 e pou rive vandredi 27 septanm 2019, de 7 è PM pou rive 9 è 30 PM. Adrès la se 5705 Lantana Road, Lakewood, Florida 33463. Tèm revèy la se nan 2 Kwonik 7, vèsè 14. Ann retounen vin jwenn Bondye. N ap gen avèk nou Evanjelis Saint Louis Alix ki soti Ayiti, Pastè Claudy Jean Baptiste de Pompano Beach, Pastè Rodler Alesi de West Palm Beach. Vin beni nanm ou nan semèn revèy sa a. Pa bliye gran jou a nan gran selebrasyon an, dimanch 29 septanm 2019, se la gran selebrasyon ap ye nan American Finish Club. American Finish Club, 908 Little Lane, Lakewood, Florida 33461, 1 è PM, nan yon adorasyon pèdi tèt pou Lesenyè. Pa bliye kontakte pastè David Jean Joseph nan 561 907 08 40 pou plis enfòmasyon. N ap tann ou. Bondye beni w. Jezi, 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 Alelouya.